Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore nou an. Jodi an se madi, jou restorasyon emosyonèl nou. Kidonk, kèlkeswa kote n ye jodi a, tanpri, pran yon gwo souf, lage tout sousi yo nan men Bondye, epi ann repoze nou ansanm nan prezans li. Vèsè prensipal nou pou jodi an se nan Premye Samyèl, chapit 1, vèsè 18. Apre sa, li pati, li manje, epi figi l pa t parèt tris ankò. Pafwa, batay ki pli lou yo, se sa pèsonn pa wè. Yon souri kapab kache lapenn, siksè kapab kache solitid, fòs kapab kache fatig emosyonèl. Anpil moun ap pote gwo chay emosyonèl an silans pandan yo sanble anfòm devan lòt moun. Men Bondye wè chak lit kache yo. Ana te pote plizyè ane desepsyon, l te priye, l kriye, li ret tann, men yon jou, apre l fin vide kè l devan Seyè a, yon bagay te chanje. Sikonstans li yo pa t ko chanje. Repons l t ap tann yo pa t ko rive. Men kè Ana te chanje. Li te kite prezans Bondye avèk lapè. Sa se sajès. Anpil moun kwè lapè vini apre viktwa. Ana anseye nou ke lapè kapab vini anvan viktwa lan. Anvan Samyèl te fèt, anvan repons lan te rive, anvan mirak la te parèt, Bondye te retabli kè Ana. Petèt jodi a, Bondye vle geri kè w avan l chanje sitiyasyon w. Petèt li vle retabli espwa w anvan l retire defi sa a. Sajès Bondye anseye nou pote tout chay nou yo nan prezans li. Ki chay emosyonèl w ap pote ke Bondye ap envite w lage nan men l nèt jodi a? Ann nou priye. Seyè lapè nou an, Seyè gwo wòch nou an, refij nou, nou onore w, nou renmen w, nou egzalte w jodi a kòm Bondye ki retabli kè ki boulvèse yo epi ki kalme lespri ki anba chay yo. Pawòl ou deklare nan Sòm 62, vèsè 8, mete konfyans nou nan li, nou menm pèp li a, vide kè nou devan li. Bondye se refij nou. Nou fè lwanj ou paske ou akeyi chak chay nou pote, ou konprann chak dlo nan zye n yo, ou konnen chak batay kache yo, ou wè sa pèsonn pa wè, ou konprann sa pèsonn pa konprann. Mèsi, ou pa janm vire do bay moun ki vin jwenn ou ak kè brize. Mèsi, ou pa janm jije yo. Mèsi, ou toujou pare pou tande nou. Mèsi, ou toujou pare pou konsole nou. Ou konnen tout kesyon n yo, ou konnen tout sousi n yo, ou nan tout ti detay. Ou konnen tout blesi emosyonèl nou yo. Nou beni non w, paske w se Bondye lapè, rekonfò avèk restorasyon. Seyè, aprann nou fè w konfyans nan kè nou. Menm lè n pa konprann tan w. Jodi a nou remèt nan men w enkyetid, lapenn, desepsyon, solitid, twoma, rankin, fatig emosyonèl, pil kesyon san repons, tout bagay ki peze sou kè nou, nou remèt yo nan men w. Ede nou anbrase lapè w olye enkyetid nou yo. Ede nou sonje ke w toujou ap travay menm lè nou pa wè repons touswit. Aprann nou mache avèk espwa. Lè doulè panko fini, ede nou fè w konfyans. Lè kesyon yo toujou la, ede n fè w konfyans, Seyè. Ban nou lespri ki an sekirite nan ou. Ban nou lafwa ki pa sekwe. Seyè, nou mande w benediksyon espesyal, gerizon espesyal pou chak abòne nou yo, pou chak moun k ap koute nou, Seyè. Rekonfò, ba yo rekonfò, Seyè. Nou priye w dabò pou tèt nou, wi, Papa. Retabli fòs emosyonèl nou, nou tout k ap tande w la. Retabli lapè. lapè nou, retabli lajwa nou, Seyè, paske lajwa w se fòs nou. Lè kè nou lou, leve nou. Lè lespri nou fatige, rafrechi nou, Seyè. Nou priye w pou fanmi nou yo. Pote gerizon pou manm fanmi ki ap pòte lapenn, pou lapè ka reye nan kè yo. Pote rekonfò pou moun ki santi yo poukont yo. Pote espwa pou moun ki dekouraje. Ranfòse moun k ap travèse gwo defi emosyonèl. Ankouraje yo, Seyè, sa k fatige mantalman, sa k boulvèse, ki pa menm ka dòmi nan nwit. Leve moun ki sou pwa tristès ak dekourajman. Nou priye w, ebyen, pou konseye n yo, pou pastè n yo, pou paran n yo, timoun, granmoun. Nou priye w pou gwoup sipò yo, nou priye w pou moun k ap pran swen lòt moun. Ba yo sajès, ba yo konpasyon, Seyè. Beni yo, manifeste glwa w nan lavi yo, Seyè. Ede yo dirije avèk lespri, lidè kominotè n yo, lidè nan gouvènman yo. Ede yo jwenn lapè nan prezans ou, pote gerizon, Seyè. Nou leve tout nasyon yo devan w. E nou leve Ayiti devan w, Seyè. Touche kè ki blese, konsole kominote ki nan lapenn. O, leve jèn ki konnen kijan pou yo mete konfyans nan ou menm, Seyè, nan vrè Bondye a. Amèn. Leve yon jenerasyon ki jwenn fòs nan prezans ou. Jodi a, nou resevwa lapè w, espwa w, gerizon w, rekonfò w, Seyè. E Papa, nou repanti de peche n yo, dezobeyisans nou yo, mank de padon nou yo, Seyè. E padone n, wi Papa, fè nou gras pou fwa nou te kite laperèz vin pi gwo pase lafwa nou, pou fwa nou kite sousi kontwole panse nou, pou fwa yo, Seyè, nou, malgre n fin pote chay yo ba ou, nou repran yo ankò, nou mande w padon. Padon pou fwa nou te eseye rezoud tout bagay a pwòp fòs nou, olye pou nou gade non repoze yo nan pye w. Nou mete yo tout nan men w, nou depoze yo nan pye w ankò, Seyè. Ranpli lespri nou avèk kalm, ranpli lavi nou avèk asirans ke w toujou avèk nou. Nan non Jezi Kris nou priye w, Papa. E Bondye ki wè tout bagay lan, jodi a nou mete konfyans nou nan ou paske w wè chak chay kache. Pawòl ou deklare nan Ezayi 26 vèsè 3, ou kenbe nan yon lapè pafèt moun ki fikse panse li sou ou, paske li mete konfyans li nan ou menm. Jodi a nou kwè. O, lapè ap leve, espwa ap retounen, lajwa ap grandi, gerizon ap gade nou koule de tèt a pye. Amèn. Nou kwè w ap kalme lespri nou, w ap kalme, Seyè, ebyen, sèvo sa a pafwa ki nou santi n vle kouri. W ap geri blesi emosyonèl yo, twoma yo, Seyè. Nou kwè w ap retabli espwa nou. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nou priye w. Amèn. Amèn. Leson pou jodi an, lapè souvan kòmanse anvan sikonstans yo chanje. Sonje Ana, sitiyasyon an pa t chanje tousuit, repons l ap tann nan pa t rive tousuit, mirak la pa t parèt tousuit, men l te kite prezans Bondye avèk lapè. Li te pran yon lòt dimansyon nan Seyè a. Poukisa? Paske l te vide kè l devan Seyè a. Li te depoze chay li yo nan men Bondye. Li te remèt doulè l yo bay Bondye toutbon. Epi Bondye te retabli kè l anvan l te chanje sitiyasyon an. Menm Bondye sa a disponib pou ou jodi a, zanmi m, fanmi m. Si kè w lou, pote chay yo ba li. Si w fatige emosyonèlman, pote sa bay Bondye. Si w dekouraje, pote l bay Bondye. Paske Bondye ki te ranfòse Ana a kapab ranfòse w tou. Avan nou kite jodi an, si w pa sèten de relasyon pèsonèl ou avèk Jezi Kris, sa se opòtinite pa w. Bondye ki retabli a, se menm li menm ki sove. Si w panko mete lafwa w nan Jezi Kris, epi w resevwa l nan kè w kòm Sovè w ak Seyè, jodi a kapab jou delivrans ou. Kote w ap kòmanse yon relasyon restore avèk Bondye. Bondye renmen w, Jezi te mouri pou peche w, li leve sòti vivan epi l ofri w padon, gras, lavi nouvo ak lavi etènèl avèk li. Women 10, 9 anseye n sa, si n konfese Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl nou, epi nou kwè nan kè n ke Bondye te leve l sòti vivan nan lanmò, nou va sove. Vire vin jwenn Jezi Kris jodi a non. Mete konfyans ou nan li jodi a si w potko janm fè sa. Resevwa kado de delivrans sa a pa lafwa. E si w vle fè l, priye lapriyè senp sa a. Di, Seyè Jezi, mwen vin devan w jodi a menm jan mwen ye a. Mwen kwè ou te mouri pou peche mwen yo, ou te leve sòti vivan. Tanpri, padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè ak Sovè mwen. Ranpli mwen ak Sentespri ou, epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske ou renmen m, mèsi ou sove m, nan non Jezi Kris mwen priye w, amèn. Zanmi m, si w te priye lapriyè sa ak tout kè w, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la rejwi! Epi nou menm tou nou rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fèt kòmanse. E zanmi m, fanmi m yo, nou ankouraje w pataje devosyon sa a jodi a avèk yon moun. Paske renmen se pataje. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie, et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa, rete fèm dans la foi, fanmi m yo, rete restore dans la présence de Dieu. Pran tout plezi n nan Seyè a. Fais de l'Éternel tes délices. Delight in the light.